Bonjou, bonswa mes amours. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt resèt pou nou. Resèt jodi a kisa li ye? Se yon krèm mayi mwen pral prepare. Krèm mayi sa mwen pral prepare a, kisa w ap bezwen pou kapab fè krèm mayi sa? Mwen gen Nestlé sa ki mezire 395 gram. Epi mwen gen krèm lèt sa ki mezire 200 gram. Epi mwen gen peti mayi sa ki mezire 280 gram. Si toutfwa ou pa ta vle itilize sa ki vin nan mamit la, ou kapab bouyi yon mayi, ou kite l byen kwit, epi ou kapab fè l avèk li. Ok, mwen gen sa pou kapab mete nan krèm nan ki pou rann li byen sòti, pou l pa sòti graj tankou glas. Ok, se avèk tout engredyan sa yo m pral prepare. Si toutfwa ou ta renmen aprann prepare krèm mayi sa ansanm avèk mwen, rete nan videyo a ansanm avèk mwen jiska lafen. Bon, nou pral kòmanse prepare krèm mayi a ansanm avèk mwen. Kisa mwen fè, mwen te vide yo, mwen pral mete peti mayi a nan blendè. M ap vide vè lèt la. M ap vide krèm lèt la. M ap vide Nestlé a. Epi mwen bouche li. Mwen pral blende. Bon, aprè mwen fini blende li, fò kite l byen blende pou l kapab sòti nòmal. Mwen pral pase li nan paswa. Bon, mes amours, jan m te di nou an, mwen fin pase l nan paswa, nou wè sa mwen retire ladan li, mwen fin pase li aprè yon premye blende. Kounye a mwen pral reblende l ankò. Ok, pou m kapab reblende l, m ap mete yon kiyè ladan li. Se sa mwen di nou an. Sa se sa ki rann krèm nan byen sòti pou l pa sòti tankou glas mwen di nou. Ok, si nou renmen travay m ap fè a, m ap mande nou pou nou like, abòne ansanm avèk chanèl la, pou nou kapab ankouraje m e pou nou kapab toujou jwenn chak videyo ke m ap poste. Pa bliye pou nou sone ti klòch la pou nou kapab toujou jwenn videyo chak lè m lage yo. Ok, mwen pral reblende l ankò, mwen mete yon kiyè. Ok, mwen pati pou dezyèm blende a. Ok, kounye a mwen fin blende li. M ap montre nou kòman li sòti. Epi mwen pral retire li pou m mete li nan frizè. Ok, wè jan l gentan sòti? Kounye a mwen vide li, mwen pral mete li nan frizè. Bon mes amours, men kòman krèm mayi a sòti. Nou kapab eseye ansanm avèk mwen. M pral mete nan yon gode pou m kapab goute. Ok. Nou mèt al eseye. Bon, mwen menm m mete sa pa m nan nan sa. Nou kapab mete l, nou kapab achte kèps, nou mete l ladan l, epi nou mete l glase, nou mete l fè glas, nou wè. Ou kapab toujou kite l byen kuit. Li trè bon. Nou mèt al eseye. Epi m ap di nou pataje videyo sa pou plis moun kapab jwenn li, pou plis moun kapab wè l kòman l kapab fè yon krèm mayi, san l pa bezwen al achte l nan men machann, jis fè l mete lakay li, mete l sitou pou moun ki gen timoun yo. Fè l mete l lakay nou. Se trè bon jan wè m moutre nou an. Mete l e li p ap koute anpil kòb pou nou kapab fè l mete l lakay nou. Sitou pou moman sa a nou pa ka sòti, nou kapab fè l pou nou distrè nou. Chak nou fin manje, epi nou pran yon ti bagay, ok? Menm jan avè m. Bon, se krèm mayi a sa, se sa m te pote pou nou jodi a. M espere nou enjoy, epi bwè ansanm avèk mwen. M renmen nou anpil. Bye!